Bonsoir tout fanatik Kay Tafa pou mwen yo, jodi a se avèk yon gran plezi pou n kapab akeyi lakay nou avèk yon gwo bout tonton atis ki se Peye Pote. N ap tounen apre yon ti poz. Apre poz la, nou tounen avèk atis nou an Pierre Jean, ki se Peye Pote. Bonsoir Pierre Jean, kòman w ye? Bonswa, bonswa tout fanatik Tafa Promo, tout fanatik Pierre Jean, nou anfòm. Pierre Jean, èske ou ka fon ti pale nou un peu de ou menm? Paske nòmalman anpil moun konnen Pierre Jean sou non atis lan, men yo poko konnen kiyès ki Pierre Jean. Bon, Pierre Jean se yon jèn ayisyen, nèg Laskawobas, mache santral, m se yon nòmalyen. E bon, m soti nan yon fanmi kretyèn, m se yon moun ki trè cool man, m respekte moun, m renmen moun. Se mizapa mizisyen ke m ye, atis la, donk se sa m ka di de mwen. Pa gen gran choz, se yon moun ki trè senp, trè cool, osi senp ke sa. Pierre Jean, apre viktwa ke w te rapòte nan Digicel Stars la, kijan w wè siksè a? Bon, èske m ka pale de siksè? Bon, nou sou chemen, nou sou wout siksè a, men nou poko fè l non. Nou sou wout la. Ou konprann, siksè se yon bagay ki pran tan pou l konstwi. Donk, m pa ka pale de siksè, men nou sou wout la la, paske travay yo, n ap travay di, n ap travay di, men nou panse ke nou gen pou n rive nan siksè a. Men pou lenstan, m ka di ke nou sou wout la. Sa a felisite. Si w pa t chanpyon nan Digicel Stars, èske w t ap travay pou rive kote w ye an oubyen ou t ap pi lwen toujou? Bon, m t ap toujou travay paske m renmen mizik. M renmen mizik anpil, men Digicel Stars la li menm li se yon pòt de sòti pou jèn atis paske lè w pase ladan l, anpil je wè w, ok, anpil pwomosyon fèt pou konkou sa. Men si m pa t pase ladan l, m t ap kontinye travay, sa te ka rive ke m te ka pi lwen konsa tou m te ka pi dèyè toujou. Men kanmenm m t ap kontinye fè mizik. Èske w santi w fyè dèske ou twouve w nan mouvman sa a nan HMI la? Bon wi, m fyè, m fyè paske m renmen sa m ap fè a, mwen renmen mizik, mwen renmen travay mwen an, donk m kontan, byen ke l pa fasil non, li pa fasil, men m fyè paske m nan yon bagay ki pa fasil. E tout sa k fasil yo, lè w ap kouri dèyè fasilite, sa ka fè w tonbe nan twou. Depi w wè bagay la fasil, pridan avèk li. Donk mwen kontan paske mwen nan HMI la, li pa fasil men m kontan le fèt ke se ladann m ap bouje. Yeah. Ok, Pierre Jean, daprè mwen menm, e paske m swiv ou anpil sou rezo sosyo an, donk m wè ke ou pa janm nan kreye buzz pou fè hit. Èske tankou ou twouve se yon bagay ki lojik, ou di mwens tankou se ou menm menm ki pa asèpte ke pou nan kreye buzz pou avanse? Men sa k pase, m panse ke m twò piti pou m ta ap jije moun k ap fè buzz. Se dwa yo, yo gen dwa. Men gon grenn bagay m konnen, reyisit la nan travay li ye. Donk m pa fè ni 2 ni 3. M ap travay, m pa nan buzz, m pa nan zen, m pa nan bagay sa. Sa pa branch mwen. Men m respekte yon moun ki fè buzz, m respekte chwa w, m respekte moun ki fè zen jis pou ka fè hit, m respekte sa. Men sa yo pa mwen menm. Ok. Mizik Peye Pote a Pierre Jean. Gen anpil moun ki tande l pou vibe lan, men gen anpil moun tou ki pa konnen kisa peye pote a vle di. Donk èske w estime ke w se yon moun ki gen yon gwo peye pote? E bon, so nou fè yon mizik, nou pale de nou, nou pale de tèt nou nan mizik la. Ou pale de tèt ou nan mizik la. Sorry. M di nou lè m te piti m te gen yon pijon, kounye a m gen yon manch pi long. Yo, nou pale de tèt nou nan mizik la. Ok. Paske se yon bagay ki senp li ye. So, fason kò nou te ye lè nou te piti, se pa menm jan li ye kounye a la pandan nou vin gwo gason. Donk, se ke gen pati nan kò nou ki grandi. E Ya, kounye a ou gen yon manch pi long. E, bon, mande yo. Yo di sa. Wi, yo di sa. Ok, èske Pierre Jean marye oubyen selibatè? Selibatè. Yeah. Kilè n ap jwenn yon kolaborasyon antre Pierre Jean avèk Rutshelle? E, m poko konn kilè, men Rutshelle se atis m renmen anpil, donk li pa enposib pou mwen ak Rutshelle fè yon kolaborasyon. Tou natirèl, m se yon moun ki ouvè avèk kolaborasyon nenpòt kèlkeswa atis la, depi w ap fè yon travay ki pozitif, m pa gen pwoblèm. Men Rutshelle E chenn konpa festival la. Egzakteman, e an me a la nou sipoze al jwe pou tout fanatik Pierre Jean ki Ozetazini. E nou ka di wi, wi n ap nan Haitian Konpa Festival. Èske se manadjè ki fè w jwenn viza oubyen ekip ki jere afè bay festival la? M pa wè l konsa. E depi w ap travay, w ap fè sa ki pozitif, gen yon pakèt bagay ki ka ki pa, m te ka di, ki pa yon big deal pou jwenn. Ok? Fanatik yo renmen Pierre Jean, dyaspora mande Pierre Jean, gen anpil fanatik lòt bò ki renmen Pierre Jean. Donk, e m ta ka di ke mesye Haitian Konpa Festival yo, yo jere sa ansanm avèk nou pou nou ka jwenn, kòman m ta ka di, petisyon jis pou nou ka rantre. Osi senp ke sa. Ou wè sa m vle di w la? Vwala. Fon ti pale nou de chak mizik sa yo. Sa yo m anvi viv, e krèy, èks ou ye, padon. Men avan se sa yo m anvi viv. Non, non. M anvi viv, ya, m anvi viv. M anvi viv se yon mizik ke m ekri sou sitiyasyon peyi a. Paske aktyèlman la, peyi a envivab. Se pa sa m ta swete, men li envivab, m oblije di l. Peyi a envivab, donk mwen fè mizik sa a nan plas sila yo ke yo pa tande, nan plas sila yo ke yo pa konn si yo egziste, sila yo pa wè, sa yo ki nan katye popilè, ki pa ka, ki pa konn sa yo pral manje. Gen moun nan ki leve, li pa manje e li pa konn kisa li pa konn kisa l pral manje. Sila yo ke yo pa konn egzistans yo, se vwa yo mwen fè pase nan mizik sa a. E paske aktyèlman la a, kèlkeswa kote w ye an Ayiti, ou pa alabri. Peyi a vin envivab, moun ap kouri kite peyi a. Mwen menm se Ayiti m ap viv. M pa viv ni Sendomeng, ni lòt peyi, se Ayiti m ap viv. Donk, sa se, mizik sa tou se kri m mwen menm. E nou prale pou Ex ou ye. Ex ou ye se yon istwa ki senp. Fò m di w ke se pa eksperyans veki, Ex ou ye, non, non. Se yon mizik m fè konsa piske l fè pati de yon seri mizikal ki rele Les Aventures de Pierre Jean. E m prale rapid, ok. Ex ou ye, tout moun gen ex. Dabitid, lè m ap fè mizik yo, m tou fè mizik ki dirab. Tout tan ap gen moun sou latè, ap toujou gen ex. Donk, m pale de ex, yon ex mwen, m te gen pwoblèm avè l ki te fè m move bagay, tout sa, bagay sa yo. Bagay ki senp menm. Anpil moun kontan, anpil moun fache. Paske fanm ex, gason ex. Donk mizik sa ap rete, l ap dire pou lontan. Ok? E ki mizik ankò te di m? Peye pote. Peye pote, pa sa? Yeah. Peye pote, jan m te di nou an, se istwa, son rabòday. Son rabòday, se de pawòl m ap di ladan l ki kode. M ap pale de plizyè bagay. M ap pale de lè m te piti, bagay yo pa t konsa. Lè m te piti, bagay yo pa t konsa. La, m p ap pale de kò m vrèman. M ap pale de yon lòt bagay, de bagay jan peyi a vin ye menm. De kilti M fè pase mesaj la konsa, an blag konsa. E nan lòt pati a, se pati fann nan, kò m ki vin gwo, bagay sa yo, pati nan kò m sa. Brèf. E ki mizik ankò? Pardon. Pardon, li fè pati de seri mizikal la tou. E se dènye epizòd nan premyè sezon an. La m al mande fi a padon. M te fin trete fi a de ex ou ye bagay sa yo, m al pran lòt fanm, m trete fanm nan de ex ou ye pran lòt fanm, m al pran lòt fanm nan, kounya fanm nan pratik seksyèl l ap mande l ap li vle m fè avèl yo m pa kapab, m kite kay la kounya m vle tounen avèk ansyen mennaj mwen. E nan mizik sa a m te vle montre moun yo ke e pafwa ou konn ap kouri, kouri pou lapli, pou al tonbe nan larivyè men kounya m vin pran konsyans m wè ke se nan erè m te ye epi m al mande, m al mande madanm mwen padon. Kòman ou menm ou estime ke lè yon gason avèk yon fi epi li twonpe l, kijan ou menm ou wè sa? Bon, èske m jwenn moun twonpe m deja? M pa konnen. Onètman m pa konnen. M pa konn si moun twonpe m a si moun pa twonpe m, m pa konnen. E kòman moun twonpe moun? Bon, lè w twonpe moun, Lè w twonpe moun, e ki lè w pa twonpe moun? Se lè ke lè w pa twonpe moun, se lè ke moun nan se li ki koz w al fè yon bagay. Lè sa w pa twonpe l, paske se moun nan ki koz w al fè bagay la. Men si moun nan pa fè w anyen, li pa mete w nan yon pozisyon pou fè yon ti pa chat, la ou twonpe l si w al fè yon bagay. Mwen menm se konsa m wè l. Si se ou ki koz yon moun al fè yon aksyon pandan w la, Yo pa twonpe w. Ou merde. Ou konprann sa m vle di? Mwen konsa mwen bagay la. Bagay la pa twonpe m. Yeah, son vrè, son bon bagay ou di. Yeah, yeah. Pierre ou te kenbe fanatik yo an 2000, an ane 2021 an. An 2021 ou lage anpil bèl mizik. Èske ou estime ke an 2022 ap yon pi bèl bagay, w ap lage pi bèl mizik? Èske an 2022 a menm vibe ki te gen an 2021, èske se menm vibe sa k ap toujou gen an 2022 a? Bon, 2022 fwa pi move piske n ap travay. Se travay, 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 ou konnen, gen anpil inovasyon, ou wè sa m vle di w lan, donk n ap inove, n ap inove, n ap chèche lòt son, lòt vibe, donk fanatik yo ka atann yo a gwo bagay pou ane 2022 a. M ap toujou jwenn, èske gen, èske toujou gen gouyad? Oh, e kounya pral gen gouyad? Potko janm gen gouyad non Tafa pou mwen. Pa fè sa. Kounya pral gen gouyad. Ok. Non m wè sa. M wè gen gouyad. Ok. Pierre Jean, èske, èske sa son pwoblèm pou yon fi di yon gason li renmen l? Okontrè mwen menm, lè yon fi di m li renmen m, m kontan. M kontan paske le fèt ke nou pa jwenn bagay sa yo souvan, lè yon fi deklare w, se yon bagay pou gade gran wi. Yeah, sa son, anplis pou mwen sa son vrè lanmou. Se yon bagay pou gade gran. Bon mwen, moun ki renmen m, medam, di m je t'aime. Ok, m ap tann nou, nou mèt di m li klè, ou konnen m renmen sa. Silvouplè, m ap tann nou. Pa okipe pyès nèg ou wi, so lè yon fi deklare yon gason gen moun ki pran l mal. Non! Jan yon gason ka deklare yon fi, yon fi ka deklare yon gason tou. Ok medam alèz nou depi nou santi yon bagay pou yon moun dil li. Bon ebyen Pierre Jean ou tou lage medam yo vin Non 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 vin sou do pyew la wi. An 2022 nou ye menn fò moun alèz menn fò tout moun alèz ok medam nou santi yon bagay pou yon moun dil li mwen map tann nou ou konnen m renmen sa. Konsèy ke wap pote pou chak grenn moun kap viv Ayiti. Gwo bagay ou di la wi. Gwo koze. Gwo kesyon. Enben, kouraj, se sèlman sa m ka di, se kouraj, men se bon konsèy sa ye. Chak grenn moun k ap viv Ayiti, enben, veye anwo, veye anba, veye tèt ou, paske pa gen pyès kote w alabri nan peyi a. E sa tris, pandan m ap di sa, sa fè m mal. Si gon konsèy m ka bay yon moun ann Ayiti la, se veye anwo, veye anba, mèt kòk veye kò. Bon, m kontan, m kontan. M wè nou anvayi m. Vre men m kontan paske Tafa, nou toujou pale. E jodi a nou gen chans rankontre, nou fè yon bon ti pale. Chapo ba timoun, m vrèman kontan. E m ap mande nou kontinye menm jan. Èske w ka fè yon ti retire linèt la pou nou, silvouplè? Linèt, m toujou met linèt paske m se yon moun ki pa dòmi. Donk, Se poutèt sa m toujou met yon linèt. Ok, donk nou di mèsi avèk Pierre Jean ki te akòde nou chans sa te pase nan kay Tafa Promo. Nou di mèsi a ou menm tou ki te pran tan, ki te pran san w pou te gade bèl entèvyou sa. Donk n ap tounen pou yon pwochen emisyon.